L ap pran wi la. Ayayay, men chit la. Se kounye a m ap kapte chit la byen la. Ou konprann? Men chit la, men chit la. Bèl bagay, bèl bagay. Mwen anndan So Maturin la, anndan Kanperen, nan kad lokalite Maslin. Se la m ye la, m ap enjoy mwen la, trankilman la, m ap gade chit la la. Bèl bagay, bèl bagay. Yon gwo mèsi a Pè Volcy ki mennen m la jodi a pou m ka vizite zòn sa la. M ap vizite chit So Maturin nan la. Bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. So Maturin mwen ye la. Anndan Kanperen. Ok. Bèl bagay. Se pa sèlman sa k pa bon sèlman pou nou wè nan peyi a, nou ka wè sa k bon tou. Paske fò souvan se sa k pa bon yo sèlman nou toujou ap gade, nou toujou ap di, men gen anpil bagay ki bon. Hein? Oh, li lwen, si l lwen m p ap ka ale. Si l lwen m p ap ka ale. Non, nou menm, nou ka fè l. Kote n ap ret anlè a, n ap sote nan tren an. Hein? Mwen Marise. Hein? Kote n ap ret anlè a, n ap sote anba tren an. Lè se yon bèl solèy, moun nan vin la, l pa t konn si se la, nou te enterese pou nou prezante li. Ah, ok. Pè Volcy, w ap filme, m ap filme w. Ah, yeah. Ok, se bo, se bo, se bo. Sa vrèman bèl, vrèman bèl.